Hey, examen rive. Examen rive. Koman ou y pase sou fè examen sa la pandan pou ale ou pa etidye? Ou pa etidye, me examen rive sou. Koman pou al pase? Examen fò pa bat pou fè sa, se pa paske ou konen sou YouTube la ou ka jwen yon reset. E pi apre sa, pou oblije, neglije, pou pa etidye, pou pa fè yon seri de bagay. Men en fèt, kom ou deja fè rea deja, mwen pou al ba ou yon reset pou al kompose ou ka reisi. Men apre sa, pa bat pou fè ere sa ankon. Da examen rive ou pa petidye, pi pandan ou konen sou YouTube lan, wap ka jwen reset pou reisi nan examen. E sa wap fè, ma fò fon ti baye tout simplement kon sa. E pi apre sa, nan komante, wa ekri, wa di ki so jwen. E sa wap fè. Ou pa li yon kote, ou pa che yon boîte alimet. Men, fòk gren alimet la, ti soufla e koule rouge pou li. Souf alimet la. Ou pa bezwen ekrim, ba, e mande me sou jwen lot koule, ba, nan, koule mdjou la. Ou ap achete sou nan, met Ogou Ferraille. Ou ap achete sou nan, met Ogou Ferraille. So fe. E, ou ap prend, l'orive la kayo. Ou ap kite ou servi la dan, sa ve di ou sot achete ton bagay, se ou menm ki po al fè, a fè ou avèm. L'orive la kayo, avèk alimetan, ou ap prend 2 gren la dan. Ou bien jou pou al kompose ya. Jou pou al kompose ya, ou ap prend 2 gren la dan. E pi, ou kwaze yo an ba cheve ou. Se pa bagay kapay fè oken efè sekonde sou. Ou mette yo an ba cheve ou. Ou di met Ogou Ferraille. Mbral son fè examen an avan ansam avèm. E lem rive, se pou fè mfè di fè nan examen. Sa ve di fè, se pa paske ou li men di fè pou boule, non? Men plutôt, se pou fè di fè sou fè la. Telman bien kompose. E pi lè sa, kwaze yo an ba tèt tou. Sa ve di nan mi ta cheve ou. Ouve cheve ou, kwaze yo, e pi apre sa, wale. Lò rive sou fè la, ou fè sin chrétien. Fè sin de la croix. E pi apre sa, wap di, met Ogou Ferraille, examen an, nan men on. Wap di, jam te pou met ou an, se kon sa pou fèl pou mwen. Fèm bien pase nan examen an. Pou mèm arrive a mèm pou, avèk mèm professeur kap korije fèy yo. Le fèy yo arrive nan men yo, se pou yo wè son poul di fèk paret nan men yo, e pi pou yo wè se point, depi yo arrive sou fèy pou yo. Pou yo wè se point pou yo mette nan fèy la pou. E pabliye, lò fin fè sa, lò fin pale parol sa yo la, kon ya la sa wap fè, wap ekri nimero d'ordre. Ekri nimero d'ordre, e ekri non, juste anko pou pa fè. E pi apre sa, di, met avon ekri, repond premier question, di met Ogou Ferraille, ou pa konan yon de sak pal fèt la non, men, examen an nan men on. E wap tan reisi, ou pa veni pou pa reisi. Wap tan reisi. E pi apre sa fè sa zanmen, si examen a fè plusieurs jou, chak ou prale, ou pa pale avèk mèm gren alimet yo wap mette yo diferent. Nan mèm boîte alimet la pa kite yo servi la dan,
koto déposé là. Attendez? Eh bien, elle fait ça. Et puis après ça, on va venir écrire dans le commentaire, on dit comment t'es bien passé. Si vous aimez ce genre de vidéo, ça, pas oublier, abonner et partager si vous êtes intéressé. Ok, merci.